Nèg k ap mache sal pa atis. Dandi pou piti met kèk grenn ak WhatsApp. E fòs ou pa blan men koulè po nou. Kou la pa ka trip. Yo bay beat sa fè m nève menn. M kòmanse wè nwa ladan l. Non, sa pa ka trip. Menm, menm, sa pa ka trip. Menm, sa pa ka trip. Non, sa pa ka trip. Menm. Sa gen la Komani? Hey, Trapè. Ah. Oh, Trapè nan. Chita non, chita. Ou konvèti menn. Madam mwen bib ki nan men w. Pa konvèti ou konvèti non. Ou gad nan bib la la ba. Monchè pran, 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 pran bib sa wa gad pou wè menn. Pran bib la pou m gad kote sa m pral gad nan bib sa la. Banm, banm esplike. Sa e trap mwen m tande baz. Ah, ann kite sa. Yo di konsa, nan lanmou toujou gen lajan. Pou, poukwa, poukwa, poukwa? Sa w vin fè m la? Kounye a la, e w ap vin preche m. Se yon bagay m ap ba w gade mwen paske m ap chèche l la m poko ka trouve l. Kisa l ye la baz? Yo di konsa, nan lanmou toujou gen lajan. Wi, toujou gen lajan. Si w pa bay fanm nan lajan, si w pa ka ofri fanm nan, y ap. M pase gwo bib la, ni ti bib la, e pa dat nan la m poko wè kote Adan bay Èv 20 000 siro. Se pa dat non baz m lage. Gad pou wè si w ka jwenn li menm. M kòmanse malad. Sa w gen la? M pral kot yon doktè zye. Paske m kòmanse pa ka tande lè m ap ekspire. Oh oh. Baba!